Men akizisyon Pipo a, sa k fè l pa t mache? E m panse ke blessure Gazzman yo. Se sa m ta pral di, èske sètadi lè yon fanm kite w, Non, blessure Gazzman yo. Paske Pipo, m toujou di sa, sa k fè, kite Pipo, padon, kite Inosan, m te ka pran radyo pou Pipo, pou sa l te fè yo. Men m te chwazi pa janm pale pandan ke l te antò. Men m te pran tout bagay lan sou do m, paske m santi ke misye te rantre a tout li menm nan Nu Look. Men nou menm nou pa t. Nou te on ti jan retisan a misye. Paske nou te fin blese avèk Gazzman. Tu vois, tankou, lè sa rive, ou dakò, ou dakò. Tankou, se pa Pipo. Misye antre a tout li menm. Ou santi Nu Look guilty nan yon sans. Lè sa rive, lè misye gen pwoblèm nan, lè n t ap jwe les 75 ans de Valerio Canez, lè l fè sa k pa bon ki fè m di m p ap jwe avè l ankò an, m kanpe djaz lan, se pa ke misye te byen aji, men m te konsyan ke. Kisa misye te fè menm? Non, nou p ap detaye sa la kounye a, sa pase deja. Bon, on jou fò medya konnen. Non, nou p ap janm fè sa. Paske m te pran, m te di m ap ankese l, m ap ankese l mwen menm. Se konsa m ye, Arly. Ou konprann? M fini. E m panse ke le fè ke nou menm nou te, nou pa t ouvè tout nou menm bay misye, li bay misye dwa. Pou l te. Pa pou l te fè sa l fè an non. Pou l earn that. Tankou pou nou pa menm diskite l sur les ondes. Paske misye te rantre tout li menm. Lè m ap pale w de lè n te antre Ayiti, nou te desann nan yon kay. Tout matla atè, tout bagay, tout bagay. Pipo te konn ap fè manje nan kay la. Pou Nu Look. Pou Nu Look. Non, misye konn fè manje anpil. Misye te konn ap chèche gaz, gaz pou met nan dèlko pou mizisyen yo nan kay la. Donk se pa bagay ou ka bliye sa. Non, ou pa ka bliye sa. Se pa paske sa pa mache pou jounen jodi a la, pou ap kanpe pou di misye, non. Mwen menm se sa ki Arly an. M bay kredi kote kredi ye. Sa pa t ap mache pou nou, li pa ka mache pou nou paske lè bagay lan vin pase, misye blese. Bon, mwen m pa gen pwoblèm ak Pipo. M pa gen pwoblèm ak Pipo. M pa gen pwoblèm ak Pipo. Men Pipo di ke Nu Look dwe l, Nu Look dwe l kòb. Bon, sa misye ap pral wè sa dòf chansi. Gade, gade, la, wè la nou pa rantre nan sa.